Alò, Mèt Fabien Ildofin, ki se rektè inivèsite INUREP, di nou non, vi pa rapò avèk fenomèn ensekirite sa nou konnen k ap balewouze peyi Dayiti depi yon bon bout tan, sitou komin Kafou, nou konnen nan jou sa yo k ap sibi yon tansyon parèy avèk menm fenomèn ensekirite sa. Epi ayè, mèkredi ki se te 9 mas 2022 a, nou konnen te gen yon kouri dan lapremidi nan komin Kafou, e kote moun yo pè, toujou pè, yo toujou sou tansyon. Di nou non ki lekti w pa rapò avèk fenomèn sa a? Bon, dabò m ap salye nou, mwen salye tout entènot e tout popilasyon ayisyèn nan. Il faut reconnaître que ces jours-ci, an n di depi anviwon 5 an, e peyi a konnen yon fenomèn d'insécurité à nul autre pareil. E tout moun sou tansyon, e la nou pa ka san lang de bwa, nenpòt timoun ka di kareman ke nou nan yon ensekirite planifye. Paske la, e sitiyasyon ki gen la, donk, kèlkeswa sitwayen an ka konprann ke quelque chose doit se faire. E si pa gen anyen ki fèt, se paske nou nan sitiyasyon ki planifye e ensekirite sa nou pa ka kalifye l de lòt fason ke yon ensekirite planifye pou jan ke li etann li sur tout le territoire national. Tout moun ki fè istwa, tout moun avize, tout moun ki fè syans sosyal, ki konnen kòman, anfèt ki konnen kòman peyi a fonksyone sur le plan historique, a savwa lè nou pran endepandans nou, kòman sa te ye an 1904, kòman sa te ye an 1915, kòman sa te ye an 2004, kòman sa ye aprè 2015, nenpòt moun kapab konprann nan ki sitiyasyon ke nou ye. Mentnan, en ce qui a trait à la commune de Carrefour, popilasyon an li pa kapab ankò. Se vre, ensekirite jeneral la li te toujou etann li nan komin nan. Paske ou pa ka travèse pou ale o santrevil alòske ou chaje aktivite o santrevil. Ou gen medsen, ou gen lopital pou ale, donk gen yon ansanm daktivite pou al regle o santrevil. Ebyen pa rapò a lensekirite ki rèy a Matisan, ou pa ka travèse. Menm si, lè w fin travèse Matisan, ensekirite ki tout, ki nan tout santrevil Pòtoprens lan, keseswa a Pòtoprens, a Dèlma, a Taba, a Petyonvil, donk enpe patou, menm si w te travèse Matisan, ou pa t ap alabri. Men omwen, nou te ka jwenn posiblite sa pou nou travèse. Mentnan, dans la commune de Carrefour, Depi kèlke tan, nou konstate ke vizè ensekirite a, li vize, li etann li sur la commune de Carrefour. M ap pwofite okazyon sa a pou mwen salye kouraj tout polisye k ap travay nan komin nan, tout polisye ki se moun Kafou, nou salye tou kouraj otorite yo, de tout fason, ke se swa o nivo de Gresye, o nivo de la komin de Kafou, tout otorite konfondi, ki anfèt te devlope yon sinèji ansanm avèk lapolis pou pèmèt ke sa k t ap desine nan komin nan pou yo elimine l. Nou konprann ke sa kite yon psikoz de pè lakay tout popilasyon. Men n ap mande moun yo pou yo rete tèt frèt. Paske dabò, nou se yon popilasyon danviwon 500 a 600 mil moun. Nou pa kapab rete pou n ap kite paske yon moun pale nan telefòn pou nou tout konprann ke nou tout nou se de kadav. Non, nou pa ka fè l konsa. Nou konprann ke sitiyasyon peyi a difisil anpil, kote ke se bandi k ap fè lalwa. Men, Kafou, sa pou tout moun konprann ke Kafou pa Matisan. Donk, li klè ke jodi a gen espas ke bandi ap dirije, men se pa Kafou. Nou mande otorite yo pou yo kontinye pran tout mezi nesesè. Nou mande lapolis Kafou. Kafou se bastyon lapolis. Nou mande polisye yo ki soti nan zantray pèp la nan Kafou, k ap viv Kafou, k ap travay Kafou, pou yo kontinye fè travay yo, pou ke lapè kapab renye e kontinye renye anndan komin nan. E n ap di popilasyon an, gade sanfwa yo, jodi a kèlkeswa moun ki nan komin Kafou, se pou w konnen ke ou la pou w defann tèt ou. 10 moun, 15 moun pa ka elimine 600 mil moun. Premye bagay la, se tèt frèt. Se sanfwa pou nou kapab travèse kap sa. La, w ap pale de, m ta ka di, yon sètèn de, m kapab di, stabilite ki dwe gen o nivo de popilasyon pa rapò a sitiyasyon sa ke n ap konnen, lè w mande yo pou rete tèt frèt. Tandiske, nou prale o nivo de zòn Maryani, pi presizeman Mondezi. Nou deja pale gen gwoup ki te vin fè iripsyon nan Maryani an ki deja stabilize yo o nivo de Mondezi, sa ki pouse anpil abitan kite zòn nan. Èske la, ou panse ke moun yo pral teni kont de, m ta ka di, mesaj sa a kòmkwa pou rete tèt frèt? Non men, kèlkeswa sitiyasyon genyen an, se tèt frèt li ye, paske bandi a k ap ba w presyon an, men, Se vre wou pa gen zam nan men w, men jodi a fè tout moun konnen ke solisyon an se tout moun a la defansiv. Ou pa gen lòt chwa. Se tout moun a la defansiv li ye. Ou konprann? Eske tout kote bandi vin enstale yo, pou popilasyon an kouri kite espas yo? Enben finalman, finalman, p ap gen kote pou moun abite. Epi sa pou moun yo konprann ke bandi se pa yon bagay moun al etidye pyès kote. Ou konprann? Donk si tout moun a la defansiv, tout moun a la defansiv. Men sa ki enpòtan nan tou sa, nou di se kontinye devlope sinèji antre lapolis, Nou byen di, yon sinèji ki dwe kontinye devlope antre lapolis, lapopilasyon, lèzotorite, pou ke kèlkeswa kote bandi yo ye, pou yo pa ka opere, men pou yo transfòme tèt yo an de sitwayen pezib pou yo fonksyone. Paske nou pa ka bay bandi peyi a totalman. Kounye a, èske ou panse moun sa yo ki kite lakay yo, yo just mèt ale kote yo ale a sa va, oubyen Leta genyen yon dispozitif ke l dwe fè de fason pratik? Non, de tout fason, otorite yo ap pran, dwe pran mezi ki nesesè. Lapolis, lèzotorite, m panse dwe gen yon sinèji ki devlope tou antre lèzotorite de la commune de Gressier, piske zòn nan sou, se zòn limitwòf antre Gressier e Kafou, yon sinèji ki devlope antre otorite ki nan 2 komin sa yo, antre lapolis ki nan tou 2 komin sa yo, epi pou ke lapè kapab retounen nan zòn nan. Se pa pou la premyè fwa ke sitiyasyon sa ap parèt nan zòn sa. Toujou gen de sitiyasyon ki ap devlope nan zòn Ti Sous, donk nan zòn bò dlo. Fò m di w, Kafou an jeneral, nan chak zòn, genyen de tip de sitiyasyon sa ki ap devlope, ebyen lapolis nan komin Kafou, de konsè avèk otorite yo, avèk popilasyon an, yo toujou kwape sitiyasyon sa. Au cœur de Pétionville, Haïti, faites l'expérience de l'unique casino El Rancho. Venez en tant que joueur, repartez en tant qu'ami. El Rancho Casino Haïti, créez-vous des moments inoubliables. L'âge n'est qu'un chiffre. Toutes les informations, les actualités politiques, culturelles et religieuses sur Tichèze Balakay. Abonnez-vous à nous sur Twitter, Facebook, Instagram, YouTube afin de trouver toutes les informations palpitantes au cœur. Tichèze Balakay.